Non mwen se Serge e avèk Media Kreyòl. E mwen pote ti videyo sa pou nou jodi an, jis pou montre nou kòman nou ka fè kòb sou YouTube. Gen anpil moun ki souvan ki ap di kòman fè kòb sou YouTube, men yo pa janm di kòman yo fè kòb la, ok? Men jodi a m pran desizyon, se pou sa fini. Epi fini, fini, ok? Tout bagay fini sèk, pase mwen antre la, ou konprann, m pral montre nou kòman nou fè kòb sou YouTube, e se step by step, e fò w kwè nan pwosè a, ok? E kanmenm, sa ke m vle w fè kounye a, m vle pou nou subscribe, ok? Subscribe, se abone, ou konprann, fòk nou abone chanèl la, epi pou nou kapab toujou jwenn yo lè m fè yo, ou konprann? E chak lendi, m ap poste videyo, e avan m poste yo tou, fòk nou make sure ke nou menm nou gen otan de view ke nou menm nou genyen pou nou kapab fè dezyèm videyo a. Men pou kòmanse avèk an videyo 1, step 1, e n ap kòmanse kòman nou kapab fè e kreye account nou sou YouTube. Ok, sou YouTube, e sa k pral ban nou kòb au fur et à mesure, k ap ban nou ti kòb. Pase m konn peyi a fè sot nan yon bagay la, si nou menm jenès la nou t ap travay, si nou t ap fè yon seri de bagay, espesyalman si nou te online, ou konprann? Nou pa t ap gen seri ti pwoblèm ke nou genyen, nou t ap gen ti kòb nou lit lit, e kounye a, kèlkeswa kote ke ou ye, an Ayiti, an Azi, an Afrik ou an Amerik, kòm m konnen nou menm se nan Karayib la nou ye, respè pou nou, e m pral montre nou kòman. Ok. Depi w rive lan etap sa a, deja, m ap di ou, si w pa t ko gen email adrès ou, ou gen pou kreye email adrès ou. Nan kreye email adrès ou, e kounye a la, lè w vin louvri Google, ou vin louvri Google, ou pral klike sou Google. Klike sou Google, kounye a la, li pral louvri yon paj ba ou. Sou bò dwat ou anlè a, ou pral wè gen 4 ti pwen. Ou klike sou yo. Klike w klike sou li, w ap klike sou YouTube. Klike sou YouTube, paj lan ap louvri. Menm anlè a ankò la, nan ti tèt, nan ti pwent anlè a, ok? Ou pral wè ke w ap klike sou tèt ti tonton an. Ou klike sou li, li louvri yon menu. Menu an gen plizyè opsyon ladan l. Ou ka pase pa My Channel, ok, oubyen ou ka pase pa Setting. Ok? N ap klike sou Setting. Pandan n klike sou Setting, n ap desann anba, kote ke n ap wè kote ke l di See all my channels or Create new channels. Ok? Se la w ap klike sou Create new channels. Lè w fin klike sou li, ou pral wè kounye a la, genyen yon ti plis ki parèt. Ou klike sou li. Lè w fini, w ap wè l di konsa, To create new channels or create a brand account. Ok? Sa sa vle di brand account? Sa vle di ke ou pral bay tèt ou yon non. Ok? Ou kapab rele tèt ou nenpòt jan li ye, se ou menm m ap di XYZ. Ok? Lè w fin kreye li, ou kreye, klike sou kreye. Ok? Se sa sèlman, se etap sa yo sèlman pou kreye new channel YouTube ou pou kapab kòmanse fè kòb. Ou pral wè l louvri yon lòt paj ba ou. Anlè a, w ap wè yon ti tonton parèt avèk non m ki te bay talè a, XYZ. Epi lan kwen lan tèt anlè sou bò dwat ou, w ap wè l tou, li parèt menm jan an. Ok? Apati de la, sa vle di ke channel ou gentan kreye deja. Ou sèlman gen pou upload videyo. Kòman w upload videyo? Depi w rive la a, ou klike ti flèch sa anlè a. Ok? Klike w klike sou li, sa ap pèmèt ou, ou seleksyone content ou, oubyen ou seleksyone enfòmasyon ke ou menm ou genyen, w ap mete, w ap poste sou YouTube. Ok? Se sa sèlman, se step sa yo sèlman, pou m pa di etap, se etap sa yo sèlman, ou menm pou kapab kreye channel ou sou YouTube. Ok? Alò, se step sa yo nou sot montre w la. Sa fè pati de step 1, ok, nan pwosès lan. M ap di w ankò, ou gen pou kwè pwosès lan, sa se travay ou gen pou fè pou gradye pou w lan step 2. Men sa se step 1, sa se premye pati nan zafè fè kòb an liy lan. Nan poste videyo yo, nou gen pou nou pataje videyo yo. Lè nou pataje videyo yo, sa vin ban nou nonb de view ke nou menm nou bezwen, ou konprann, pou nou kapab kòmanse gradye, pou nou rive nan step 2, ki se monetize. Pou menm pou kòmanse fè ti kòb ou. Ok? Men kòman l ye, sa se step 1. Ou gen pou rive 1000 viewer. 1000 viewer se 1000 moun ou gen pou kòmanse pou di 1000 moun sa yo wè videyo. Epi apre sa, ou gen konbyen è de tan moun yo gade videyo yo. Yo gen pou yo gade yo pou 4000 è de tan. Ok? Apati de la, yo menm yo pral ba w chans, e pa chans non, sa vle di ke w ap gradye from step 1, kounye a la pou gentan pou fè dezyèm pwosès pou ale nan monetizasyon, pou kòmanse fè kòb an liy. Ou konprann? Men, ou gen pou poste videyo yo, ou gen pou pataje videyo yo, ok? Ann fè sa tounen yon djòb pou nou menm. Ok? Paske se konsa anpil moun ann Ayiti pale de li. Espesyalman medya yo, w ap wè nèg yo fè videyo yo poste an liy, ou konprann? Epi tou, pi moun ki fè yo se medya yo ki fè yo, epi gen lòt moun tou ki kòmanse antre ladan l. Yo menm vann an liy. Ok? Mwen gen step sa la, mwen kòmanse ak yon step 1, m pral montre nou m break tout baryè, ou konprann, epi nou menm pou n avanse, pou n pa patisipe nan manifestasyon ankò, pou n pa kraze ankò, paske kounye a la nou gen. Lè y ap pase manifestasyon kounye a la, n ap rale videyo nou, n ap fè videyo yo, n ap poste yo, epi kounye a la sa pral ban nou nonb de view, epi sa pral ban nou nonb de lè ke moun gade nou, pou nou kapab kòmanse fè ti kòb nou lit lit. Ou konprann? Alò, sa se step 1. Sa ke m vle nou fè kounye a la, m vle pou nou abone chanèl la, e sa ke nou rele subscribes, ou konprann, n ap abone chanèl la. Lè n fin abone chanèl la, ou konprann, n ap like. Lè nou fin like, epi m vle nou pou n share, pou n pataje li avèk tout lòt moun ki genyen e ki gen bezwen ti step sa yo, ou konprann, pou yo kapab gradye pou step 2, monetizasyon. Ou konprann? Alò, n ap fè l byen fasil, byen rapid. Si w pataje l, nou p ap gen pwoblèm pou n fè step 2 a byen rapid. Men, chak lendi, m ap poste yon ti videyo. Kèlkeswa sou sa l ye an, men m plis branche sou sa a, kòman fè kòb an liy, kòman nou kapab fè kòb online, se sa ke m vle montre nou. An nou ann ale, ann kenbe an la, n ap mache, n ap pouse pou pi devan, epi, pwen final.